sa ou dwe konnen sou lave cheve. N ap pran yon ti poz tou kout, n ap retounen pou m ka al pataje sa mwen pote pou nou yo. Pou w byen lave cheve w, w ap bezwen itilize yon chanpou ki pa genyen silfat ladan l. Poukisa li rekòmande pou itilize yon chanpou ki pa gen silfat ladan l? Paske nòmalman lè ke w itilize yon chanpou ki dou, ki natirèl, l ap pèmèt ke sebòm yo pa twò retire. Men lè ke w ap itilize yon chanpou ki gentan gen anpil silfat ladan l, sa konn pèmèt ke li twò retire sebòm yo, sa ki pou pwoteje cheve a. Ebyen, lè ke w ap itilize yon chanpou ke w pa twò fin fè l konfyans, ou gon ti dout sou li, li rekòmande pou w fè yon bain d'huile avan ke ou lave cheve w. Bain d'huile lan se yon sòt de lwil ke ou kontribiye ansanm epi ke ou pase l nan cheve w avan ke ou bay cheve w chanpou. Tankou ou gen dwa pase l, ou dòmi avè l, epi demen maten ou lave cheve w, oubyen ke ou mete l fè 1 è d'tan, epi aprè ou lave cheve w. Tankou moun ki genyen cheve krepi yo. Cheve moun sa yo li pa grese rapid. Okontrè, se sèk li sèk rapid. W ap bezwen fè yon ti chanpou pou li chak 10, 8 a 15 jou. San ke ou pa bezwen nan lave l souvan. Paske lave l souvan, se pa sa ki pral pote yon meyè solisyon pou ou. Kounye a, nou pral kòmanse pou nou lave cheve nou. Bon, mwen pa konnen ke si ou gen yon lòt fason ou konn fè pou lave cheve w, e ki konn rache yo anpil, ebyen mwen pote yon lòt metòd pou itilize pou ka lave cheve w. Ok? Ann al swiv ansanm avè m ti videyo ke mwen pote pou nou an. Premyèman, ou sipoze byen byen mouye cheve w pou dlo a ka byen antre. Mwen fè 2 dwèt sa yo, se paske mwen t ap demele cheve m epi mwen te tou trese yo 2 dwèt. Men nòmalman, ou ka fè yo fè 4 gwo très oubyen 6, sa depan de kantite cheve ou gen nan tèt ou. Lè w fè l konsa, l ap evite ke cheve yo anmele pou yo ke yo pa kase, ok? Jan ke nou wè m ap fè l lan la, se m ap demele ke kèlke pati mwen te gen ansanm, m ap mete yo ansanm, epi aprè pou mwen te ka mete chanpou nan po tèt mwen. Aprè twist lan, mwen konn mete yon ti pens nan tèt mwen, pens cheve, ki pou kenbe cheve yo ansanm, pou l pa mele. Nou wè jan n ap gade l la, mwen mete chanpou an nan po tèt mwen. Nan po tèt la mwen mete chanpou an. Ok, apre sa, kim nan ap rive nan tout kò cheve an pou ka lave cheve an kounye a. Kounye a w ap lave kò cheve an. Ou fin byen fwote rasin ou, kounye a w ap lave kò an. Jan n ap gade videyo an la, nou wè ke mwen ap demele l a dwèt mwen. Mwen fè yon ti demelaj a dwèt mwen. Paske si yo vin twò mare, dèke ou pral demele l, l ap vin twòp raz pou ou. Se sa k fè ke mwen fè li konsa. Apre sa, m fè l fè yon ti de dwèt. Epi apre sa, tout bagay poze la. Yo p ap anmele avèk lòt yo. Se yon fason ke pou m evite ke cheve m kase, ok? Epi la, ou vire l, ou fè l fè yon ti boul, si ke ou pa gen pens pou tache cheve w. Malgre m fè l fè ti boul, mwen toujou tache yo. La, mwen fin bay tout cheve m chanpou. Gade kijan cheve m dou, yo pa mele ak lòt, yo byen nòmal la. Nou wè yo, n ap gade kijan yo byen bèl la. Se yon fason ke pou cheve nou pa pede anmele ki fè m fè nou fè l konsa. Wè la, li vin fòme yon 4 très sèlman. Se sa w bezwen, 4, 6, ok? Epi apre sa la, tout bagay ap kòrèk pou ou. Kounye a lè w fin bay cheve w chanpou, si w gen ti mask ou, ou gen dwa pa. pase l aprè, pandan cheve w imid la. Se yon ti losyon mwen te prepare, mwen vide nan ti bidon m. Epi la, m ap vide l nan tout tras tèt mwen. Mwen vrèman renmen stil po sa yo paske yo kontre avèk rasin cheve m. Si ke w ta bezwen, pa gen pwoblèm, ou ka di m sa nan kòmantè. Si ke ou Pòtoprens, ou ka jwenn li. Ni ti pens sa n ap gade nan tèt mwen la. Sa se ti materyèl mwen vrèman renmen itilize dè ke m ap fè swen pou cheve m. Ok, nou konnen apre pou nou bay ti cheve nou yon bon ti swen ke nou konnen k ap fè cheve an byen, k ap fè l grandi pi rapid toujou e pi an sante, paske cheve a li menm li mande pou nouri l, pou ba l bwè. Cheve se yon bagay ki vrèman, vrèman raz, menm jan w wè w ap viv, ou bezwen manje, ou bezwen bwè, se konsa tou li menm tou li bezwen tout bagay sa yo, menm pwoteyin tou li bezwen pou ba li. Kounya mwen fin prepare, mwen fin mete l nan tèt mwen alò, epi mwen mete l anba bone plastik ak bone saten. Jodi an se 30 minit m ap kite l fè nan tèt mwen, abitid mwen konn kite l fè 1 èdtan. Mwen ap kite l fè tout tan sa paske mwen bezwen vin fè rès videyo an pou nou. Men pa kont, ou ka fè l 30 minit a 45 minit jiska 1 è de tan. Ok. Lè m fin retire bone plastik mwen yo, mwen fin fini ansanm avèk swen an, mwen pral ba li kondisyonè. Sa se, pou kounya m ap sèvi avèk shampoo kondisyonè TRESemmé paske mwen wè li vrèman, vrèman bon pou cheve, men mwen menm mwen ajoute kèk ti bagay ke mwen bezwen ladan l. Ok, paske mwen wè ke li se yon shampoo ki pa genyen alkòl, ki pa genyen bagay k ap detwi cheve m. E sa k fè mwen itilize l. Ou ka itilize l, men mwen menm, mwen mete lòt ti engredyan ladan l toujou pou m ka pi konplike shampoo m nan. Se nan moman sa la ou pral demele cheve w. Mwen pase l menm jan m t ap mete shampoo nan tèt mwen, rasin jisko pwent. Ok, apre sa, mwen pran peny dan lòj mwen pou mwen te ka demele l. N ap wè l pa vrèman gen kim, ok? Se paske mwen mete kèk lòt bagay ladan l epi ki vin arive konsa. Men mwen menm, mwen santi l kimen, men se ou menm ki pa wè l, ok? La, mwen vrèman, vrèman byen demele l. Yo byen demele nan men m la pou ke lè m fin lave yo, pou yo pa twò mele, ok? Se moman ke w ap ba l kondisyone pou w ka demele l ansanm avèk peny yo. Pa tann se lè w ba l shampoo pou pase peny ou ladan l, ok? Lè w ap demele cheve w, bat pou kòmanse nan pwent epi w ap avanse jiskaske ou rive nan rasin nan nèt, nèt, nèt. Ok, e se pa sèlman pou lè w ap lave cheve w, menm lè w ap penyen tou, se nan pwent cheve w ou kòmanse demele l. Apre sa, ou fini nan po tèt lan nèt. Ok, nan lòt videyo, m kapab fè l pou ou, pou w ka plis wè detay sou kijan pou ou byen demele cheve w. Sèvyèt douch pa pou mete nan cheve w. Paske yo voye sèvyèt ki fèt pou sa menm, yo rele l microfibre. Mwen pa genyen l, men mwen itilize yon t-shirt oubyen ou ka itilize yon mayo ki yon ti jan an koton pou l ka absòbe dlo an, men ki pou pa retire, ki pou pa kole nan po tèt lan, ki pou anlve swen ke w sot ba li an. Epi la, n ap gade kijan mwen seche l, ok, san ke mwen pa fwote l nan rasin tèt mwen. Ok, se kò cheve a mwen bezwen ki pou seche pou dlo yo ka pa koule sou mwen, pou l pa deranje m. Epi ankò, m ap kite li sèch à l'air libre, san ke mwen pa itilize okenn fè nan cheve m. M ap kite li konsa pou li ka sèch pou kò l. Byento nan yon lòt pwochen videyo. Se toujou premye e 15 n ap lage yon videyo.